kabin. Sa menm bèy, sa vin chita deyò a fè. Cheri, konbyen fwa m di w pa met grenn chèz mwen yo deyò, cheri? M pa renmen sa. Sa w gen, w gen nèt. Sitou ankò, w di m peyi a di. Afè w a pouri. M ba w blag, m pa jesifwa, m pa bicha, m pa langichat, m pa lòt yo. M pa ba w blag, m ba w laverite. Sa s on fanm genyen, genyen nèt. Anyen. Si w pa jesifwa, ou pa bicha, ou pa dezirab, ou konprann? M ka di w se papa Pyè, ou se yon defen. Kòman? Sa w gen konsa cheri? Non cheri, ok. Se blag w ap bay. Non, e blag w ap bay. Paske, non, ou vini, ou jwenn mwen avèk 4 grenn chèz mwen nan kay la. Se pa vre? Ou jwenn mwen avèk vye salon m toujou la. Ou jwenn mwen avèk vye kabann mwen, madanm mwen bote kite l pou mwen. Kounye a, ou deklare sa yon fanm gen e pou li l ye. Anben, si se yon fanm gen pou li l ye, lè Bènadèt ta prale, l ta pral avèk tout. Jenès. Oh, sa vle di fatige w fatige konsa? Granm maten sa w vin leve m la? Ki granm maten li ye Tasha? E 11 è vin goumen li ye la. Oh, tout lè sa fè. Tout lè sa vle di w fatige deja? M fatige, pitit, fatige. E mwen m pa konn sa k pase, m pa fatige non. Non, m pa fatige. M te ka fèk kare travay, pitit. Ou pa ka fatige. Ou fèk antre nan yon travay, kòman ou ta fè fatige? Jis ba w yon ti tan. Ba w yon ti tan, w ap vin fatige aprè. Ou wè nan moman la, ou plen enèji sou ou. Enben, pou ti tan m poko fatige a cheri, si m te ka travay, m t ap travay toujou. Hey! Kòmsi tèlman w gen enèji pou travay. Yeah. Banm di w yon bagay, jan de travay sa yo, konsa yo ye wi. Konsa yo ye. Depi w fèk antre ladan yo, toujou tout nouvo, tou dous. Ou plen enèji. Ou wè nan moman la, ou ka fè nenpòt 50 kliyan pou sware a. Sispann swiv mwen. Depi lòt bò a w ap swiv mwen. Kisa, kisa, kisa depi lòt bò a? Depi lè w kite lakay la m ap swiv ou. Depi lè w kite lakay la. Tonnè kraze m, si se Eva, kenpòt fanm nan ou vin rankontre la mwen menm fòm konn ki fanm li ye Malik. Men m pa ka dòmi, m pa ka dòmi, ou rete nan yon salon mwen menm menm m ap grate senti m pa ka dòmi, epi kounya la ou gen randevou ak fanm, tonnè boule m jan m di w la si se Eva, kenpòt fanm nan fò kaka chat la deyò. Jan m di w la fò kaka chat la deyò. M pa konn si se Eva, kenpòt fanm nan ou gen randevou avè l la pou pale avèk li, mwen menm w ap imilye m nan kay la, fò m konnen, fò m fout konnen. Ou vin jis nan pak sa la, ou konn konbyen tan l pran m pou m vin nan pak la? Men, Joslin, m pa konn ki kote w tande. M pa konn si w tande menm kote a tout moun. Pa vre? Depi lòt bò a w ap swiv mwen. Si m te byen vin nan pak la avè w, m t ap di w Joslin ann al nan pak. Men kisa m byen vin nan pak avè w fè? Mwen m konn sa, m konn sa Malik. Mwen menm m ap veye afè pa m, m ap veye afè pa m mwen menm. Sa w ap di la pitit? Jan fè bagay dous pou m ta fatige nan fè bagay. Pitit vrèman lè m rive nan moman kounya la bagay sa pa dous pou mwen ankò. Li pa enterese m ankò. Se yon sèl moun vre. Waaw. Se yon sèl moun vre lè l sou vant mwen. M santi m kontan. M renmen sa l ap fè a. M enjoy li. Ki moun sa? Ou panse m ta di w kiyès? M pa fòse w, si w vle. Sorry cheri, m p ap janm ka di w kiyès moun sa ye. Moun sa m p ap ba w manti, m gen feeling pou li. M gen feeling pou li. M renmen l. E se sèl moun tou m sonje, m santi chak segond pou m ta pran sou sant kò l, pou souf li ta nan souf mwen, pou m ta, oh mon Tout sa tou? Dieu! Mwen m panse nou menm ki t ap travay nan. Okay. Sa yo k ap kloure kabann nan? Oh, anben, lanmen lè nou panse n entèlijan, nou panse nou se vòlè, nèg Okay moutre nou, lè gason ap travay, li pa travay di pou granmesi. Lè nou panse n ap vin leve yon gason, nèg Okay prepare pou nou, paske nèg la fè tout vi l, l ap travay di, l ap ba nou manje, l ap okipe nou, okipe manman nou, okipe tout fanmi nou. Lè nou prale, nou vle ale avèk tout, nou pa vle kite pou li. Nèg Okay di sa pa ka fèt. Men non cheri se dwa yon gason wi pou okipe fanm ou, si w renmen fanm nan fò w okipe. Ah bon, konsa fanm nan te ka okipe gason tou, valè fanm k ap okipe gason, hein, valè, e pa sèl gason ki okipe fanm non, gen fanm ki okipe gason wi Sabine. Fòs bagay fanm fè pou gason piti. Sabine kòmsi lè w pa konn okipe gason, èske ou pa okipe gason Sabine? Wi m okipe gason, m ba w manje, m lave pou ou, m ba w fanm, m okipe w. Sabine, w ap fè yon nèg ba w lajan, w ap okipe yon lòt mawozo ki nan lòt peyi. Kòmsi la, Billy. se yon vakabon, se yon mawozo, lè fini kounye a ke ou menm ou gen dwa gen yon nèg nan yon lòt peyi, lè fini w ap. M te di w sa, m te di w sa. Men m pa t janm di w wi non. Ou te di m wi, Malik. Ou te di m wi. Ou te di m wi. Ou te di m wi. Paske ou te konnen m pa t. M mete pye m atè, m sipliye, m kriye bay marenn mwen, m di konsa zanmi sa se sela ba. Ou vin nan kay la kounye a ou pa vle ale, epi bon m plis wè ou vle plimen marenn mwen ke w plimen m. Tonnè boule m sa p ap pase konsa. Non, non, ou mèt retire sa nan tèt ou. Manmi an se yon manmi m respekte, ok? Pa rele marenn mwen manmi. Ok? Pa rele marenn mwen manmi. Se yon manmi m respekte. M pa wè manmi an. Mwen Eva vin nan kay la ap kale mouda l, epi ou la ou nan Eva, Eva w ap di men sa Eva di, men sa Eva di, men sa Eva pa di, epi se tou sa. M pa gen anyen pou m esplike w. Se gason m ye. Wi ou gen pou fout esplike m Malik. E mwen ki antre w Ozetazini. E mwen ki antre w la. Non, m pa gen anyen pou m esplike w. M poko touche, m poko touche. Se gason w ye, se gason m ye. Si w te vle fè menm wout avè mwen, m te ka pale avè w. M ta jwenn yon fanm m ap esplike w kisa m fè ansanm avè l. Men, e m te gen dwa menm mennen w tou, paske fanm nan, tout fanm gen zanmi. M te gen dwa fè w jwenn yon bèl fanm tou. M pa nan fout krèy avè w. M pa nan krèy avèk ou. E mwen m vle. M pa konnen. N ap fè tout tenten, nou vin isi, n ap pale vye o mal, n ap di vye o pa anyen, vye o pa dis, vye o pa dat, vye o pa achte machin, vye o ap mache a pye, vye o pa gen kay. Nou pa konnen nan peyi sa. Nou pa konnen la nan USA. Ou konprann? Lè w vini, lè w vini, lè w vini se travay ou vin travay pou ede moun an Ayiti. Nou menm nou vin n ap fout pale vye o mal. Sa son konplo, sa son konplo. Non, sa son konplo k fè sou do m la wi. Sa, non, sa pap pase, sa pap pase. Men, jodi a la se vant pase k ap pase Sabine. Ou pa fout antre nan kay mwen paske ou fè twòp Sabine. Sa pap pase. Sa pap pase sou do m. Mwen menm Sabine, tout sa m di manti m bay. Moun ta di konsa w Tout sa m di manti m bay Sabine. Vini m pa konnen sa w ap di a, m pa konnen. Ok. M pa konnen sa w ap di a. Ou pa konnen? Non. Si w pa konnen m pral fè w konnen. M pa konnen sa w ap di a. Gras a Richard. Gras a Richard. Si tèlman Richard bon nan teknoloji, m te, bon, e pa mwen ki te achte telefòn ba ou Sabine? Èske e pa mwen ki te achte telefòn? M ba li, tonnè kraze m si w al nan prizon isit, ou wè mwen menm. Ou wè mwen menm, wi se gason mwen. Men tout jalouzi sa. Men m ka gouye anba yo. Poukisa m ap fè yo? Paske ou poko ban m anyen. Paske ou pa vle ban m anyen Malik. Bon m di w. Ou pa vle ban m anyen Malik. Mwen, se mwen ki t ap ba w tonnè boule m t ap Malik. M di w yon bagay. Ou wè tout sa mouvman w ap fè la yo, se mouvman pou w ap fè nan dèyè fanm. Ou pran fanm met devan w epi w ap djake l. Men tout sa w ap ban m la, w ap ban m, w ap di m konsa w ap fè nan, men pou w ap djake fanm. Men sa pa pou gason. Gen gason, nou pote menm bagay. Kounye a ou pral mande yon gason epi yon lòt bagay ap balanse. Pa gen bagay konsa.